Koupyay gras Bondye ba l avè w. Amen. Legliz, Bondye beni w. Amen. Si w kontan w nan gras la, di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ba zanmi bò kote w la lanmen, di zanmi ranje malèt ou. Aranje malèt ou paske w pa konn nan ki vòl ou prale. Ba yon lòt zanmi, di aranje malèt ou paske w pa konn nan ki vòl ou prale. Ayayayay, nèg la gen pa konprann. Ba yon lòt dezyèm lanmen, di aranje malèt ou paske w pa konn nan ki vòl ou prale. Èske nèg la kenbe grenn pawòl sa? Gade, kenbe l pou fè la route de l'évangile. Aranje malèt ou paske w pa konnen nan ki vòl ou prale. Mezanmi, aranje malèt ou. Ayayay. Gen 3 bagay pou fè la route levanjil. Gen 3 konprime m ap ba ou pou m ap preskri w maten an. Grenn trankil, grenn vag, aksepte antò, menm si w pa antò. Amèn, amèn, amèn. Ba w lòt lanmen ankò, di, gade gen 3 konprime ou kapab pran pou fè la route levanjil. Grenn trankil, grenn vag, aksepte antò, menm si w pa antò. Èske lè tande grenn pawòl sa yo? Èske nou dakò grenn pawòl sa yo? Bondye di m di w aranje malèt ou paske w pa konnen nan ki vòl ou prale. Ayayayay, gade, gade, resezi pawòl la non. Frè Etienne, aranje malèt ou paske w pa konnen nan ki vòl ou prale. Paske lè twonpèt la va sone, lanmò an Kris resisite premyèman. Nou lè vivan nous serons transfòme dans un clin d'œil à rencontrer le Seigneur dans les airs. Èske w prè pou ale rankontre le Seigneur? Legliz lokal la gen anpil moun. Èske w fè pati legliz inivèsèl la? Bay yon zanmi lanmen, di, èske w fè pati legliz inivèsèl la, zanmi? Èske w fè pati legliz inivèsèl la? Gade, ou nan legliz lokal la, men èske w fè pati legliz inivèsèl la, zanmi? Madam, èske w fè pati legliz inivèsèl la? Ayayay, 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 Letènèl di m grenn pawòl sa pou m di w. Èske w fè pati legliz inivèsèl la? Legliz lokal la gen anpil moun ladan l. Venez à vous tous. Ou gran nèg vini, ou malere vini, ou gen lajan vini, ou pa gen lajan vini. Li resevwa tout moun. Men èske w fè pati legliz inivèsèl la? Woyoyoyoyoyo. Èske w fè pati legliz inivèsèl la, zanmi? Aranje malèt ou. Paske w pa konnen nan ki vòl. Ou ka la anvan w soti la di twonpèt la sone. Èske w prè pou ale? Ou ka la, w ap chante se vre, w ap danse se vre, men èske w prè pou w ale? Jezi di m di w aranje malèt ou, paske w pa konn nan ki vòl ou prale. E pou fè lawout de levanjil, fò gen konprime trankil, grenn vag, aksepte antò, menm si w pa antò. Yo pral pini w, y ap fè w tounen pon pou yo pase sou ou. Se wout levanjil la, tande. Lè w ba yo pi difisil, se la Bondye ap fè wout avè w, tande. Gade, lè yo leve kont ou, konnen se jou pa w la k rive, jou delivrans ou a k rive. Lè tout moun leve kont ou, konnen se jou pa w la k rive. Gade w ka rete konsa, ou pa gen anyen a moun nan, yo leve kont ou, yo joure w, yo imilye w, yo, gade, yo kraze w ba pye. Gade, Jezi te pase plis, tande. Ou menm gade, Jezi te pase plis, mwen di w. Ou poko wè anyen menm. Yo pran Jak, yo mete l nan de fèy planch, y ap chire Jak pou levanjil. Yo pran Pyè, yo pann li sou kwa. Pyè di, non, m pa diy pou pann mwen menm jan a bèt mwen, pann mwen tèt anba pito. Ayayayayayay. W ap pran levanjil dous, w ap di, non, ou poko nan traka tande. Aranje malèt ou zanmi m, paske w pa konn nan ki vòl ou prale. Wouyy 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 wouyy! Tout semèn nan, m kote m t ap vin preche, m prepare yon mesaj sou lafwa. Jezi di m, fè yon kout gidon ale sou maryaj. Paske gen anpil moun, Bondye di pou yo ranje malèt yo, paske yo pa konn nan ki vòl yo prale. Tande, Jezi tout li ye toujou, Mèt la kominike avè m, li di m vire mesaj la, fè yon kout gidon sou maryaj. M pa konn poukisa. Nou va fè yon kout lekti avè m, se nan Jenèz 2, le vèsè 24. Legliz la, pou respè pawòl Bondye, fè yon ti kanpe. Ayayayayay. Jenèz 2, vèsè 24. Ok, mèsi sèvitè. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ann ale ansanm. L'homme quittera son père et sa mère. Il attachera à sa femme. Et les deux deviendront une seule chair. Que Dieu bénisse cette morceau de lecture pour l'édification commune de nos âmes. Asseyez-vous, mes chers amis. Asseyez-vous. Twò lou. Aïe, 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 Twò lou. Li twò lou. Mesye a kite papa l avèk manman l pou fè yon sèl avèk madanm li, pou yo de vin devni yon. Yon sèl. E pa de non, yon sèl. Yon sèl. Nan yon sèl sa, m kwè li tou esplike tèt li. Ki vle di, ayè, m te ka gen yon machin, li te ka machin pa m, men jodi a, se machin nou. Èske w la? Ayè, m te ka gen yon lajan, lajan se lajan pa m pèsonèl, men jodi a menm li se lajan nou, nou tou. Èske w la? Madanm nan. Mesye a kite manman l ak papa l pou l met tèt li ansanm avèk madanm li pou yo de fè yon sèl. Men sèl sa m kapab di w zanmi m, ou konn sa ki, sèl sa m kapab di w zanmi m, ou konn sa ki pi bèl la, pa fè anyen san Bondye tande. Gade zanmi m pa fè anyen san Bondye tande. Kite Bondye dirije lavi w tande. Pa fè anyen, pa pran okenn desizyon san Bondye. Keswa moun ki pran desizyon san Bondye w ap wont pi devan. Ou pa wont jodi w ap wont demen. Ou pa wont demen w ap wont aprèmen. W ap wont kanmenm paske Letènèl se li k ap kondwi se li k konn chemen an. Poukisa w twò prese? Jezi di l ap marye w. W ap tann, ou pa ka tann ennan, ennan rive. Ou gentan prese. Jezi ki t ap marye w, se fòme l ap fòme w. Gade moun Bondye pral ba ou a, se moun ki kapab kanpe pou fè wout la avè w. Gason Bondye ap ba w pa bon nenpòt gason. Jezi pa prese li pran tan men l pral bon bagay tande. Depi w twò prese w ap wont. Depi w twò prese w ap wont. Kite Bondye dirije lavi w. Nou twò prese nou gentan fè rèv. M te dòmi, m te wè frè entèl. Frè Jak li bo gason se vre, men Bondye ap ba w bon gason, l ap ba w bon gason. L ap ba w bon gason, l ap ba w bon gason. Èske w la? L ap pran tan se vre. Lè Jezi pral Jerizalèm, kisa l te fè? Li t al pran ti bourik.